Mwen bezwen mwen, w a bezwen mwen. W a bezwen mwen, tande, w a bezwen mwen. W a bezwen mwen, oh, w a bezwen mwen. W a bezwen mwen, oh, w a bezwen mwen. Si m te konnen, toujou rete dèyè. L ap tann ou wi, ann te pi kare. Malè. Misye ta vin ban m pwoblèm. Avèk misye dezòmèz. Paske ou te pran, ou pran lòt fanm ou ale, mwen menm, sa w kite a, mwen menm, m ap vire w, m ap rele l, m pa jwenn li nan. Mwen la, mwen chita lakay la, m pa soti koz maladi sa k ap pran, k ap ravaje a la. Tout moun nan karantèn, menm yon nimewo m pran, m pa janm eseye rele ti dam nan. E menm Shelo m pa janm wè, paske m pa wè youn menm nan nèg yo, m pa pale ansanm avèk yo, m pa rele. Sa vrèman tris. Nan sans sa, bon, m eseye rele ti dam nan, menm ke m poko mete Shelo alawotè de sa. Ti gason an, m pa rayi l non. Men ou konnen, lespri m tèlman toumante semèn sa la, m prèske pa wè gason devan je m. Men, kòm m anndan kay la pou kont mwen, dat kay mwen fini, m pa gen yon goud m ap travay. Se yon moun pou m pran pou ede m kanmenm. Depi m fin pran nimewo a, m pa janm rele l vre. A, aksepte l. Alo, bonswa. Mwen anfòm wi, silvouplè se kiyès? Ou pa wè kiyès? Ti patnè ou ki te bay nimewo a sou plas lan. Pwochèn fwa m te rankontre ansanm avè w, ou konnen m pa t jwenn chans pou m te rele w. Se jodi a ke m eseye jwenn yon ti chans lib, jis pou m rele w, pou m kapab fè yon ti pale ansanm avè w, paske mwen vrèman anvi wè w. Ah ok, mwen wè kiyès wi. E apre sa, e kòman ye, kòman tout bagay ye pou ou? Ah ok. E si ke ok, w ap vini? M ap voye adrès la pa mesaj, epi w a wè lè w ap vini. Dakò? Anvi wè w pou yon dezyèm fwa, lesansyèl la, m ap tann, m ap gade adrès la, ou sa ke m ap vin kote w touswit. Paske m anvi wè w anpil. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, m ap ret tann ou. Dakò. Pa koute zanmi pou fè w ale kite mwen. Pa koute zanmi pou vire do ban mwen. Pa koute zanmi pou fè w ale kite mwen. Li pa janm pase wè m. Pa koute zanmi pou ka vire do ban mwen. Oh, apa m pa jwenn li. M pa janm rele fi sa pou jwenn li non. Oh! Bonswa. Bonswa, kòman w ye? Mwen anfòm, mwen menm. Men la, jis mwen pa janm wè w, jodi a se yon jou m di fò m pase lakay ou paske m vrèman anvi wè w. Byen chita non. Mèsi. Ok. Tout moun anfòm, bon, m konnen. Lesansyèl la, yon sèl moun ke m te manke, se ou menm, prezans ou, paske m pa t janm rankontre w. Ah bon, bon, pa janm rele m non pli. Jis mwen pa t jwenn chans sa. Men se paske akoz de maladi a ke yo te vin bay yon ti aksè ke nan travay la pou moun te kapab konn dispoze. M te fon ti, m te vwayaje, sa fè m pa t jwenn chans pou m te kapab rele w e telefòn nan di mwen te kite l lakay la. E apre sa, sa w fè? An palan mwen vrèman bèl. Se pli bèl. Merci. Li menm pou ou, w ap vin pi bo. M ap pi piti, w a de jou an jou, de jou an jou, m ap pi piti. Bon, se yon bèl plezi pou mwen jodi a pou m te kapab vin lakay ou, pou m te, pase yon moun tankou w ke m rankontre jounen nan vi m, ke m pa t janm jwenn chans pale ansanm avè l, se yon plezi jodi a pou m kapab vin lakay ou. Men petèt si w ban m aksè, m kapab vin la chak jou. Non, nou pa gen pwoblèm non. Bon, si w te ka vin la chak segond, li t ap fè byen. Men non, an palan, ou menm sèl k ap abite la? Wi. Waw! Ou abite la pou kò w, ou menm sèl. Malgre m di w m ap vini, m on ti jan timid wi. Krent oubyen timid jan m te kapab di l lan. Poukisa? Paske m pa janm konnen vrèman si w abite sèl. Wi, pou kont mwen m la. Bon. Ok, kòm m poko jwenn chans pou m pale ansanm avè w, an palan, se vrèman, ou vrèman bèl e m vrèman atire de ou menm depi jou ke m rankontre w la. Sa kapab deranje w jodi a pou m ta va jwenn chans antre nan vi w oubyen jwenn chans pataje yon pa yon kè m ansanm avè w paske m vrèman santi yon bagay k ap domine m nan kè m pou ou depi jou m rankontre w la. Humm, pa gen pwoblèm non, bon depi jou m te wè w la tou, san m te mache tou an, wè m pa t gentan jwenn li. Ban m antre lakay mwen. Mwen reflechi de ti gason si m ka reponn mwen reponn. Mwen ti gason mwen. Ou santi pou ou menm ou santi l pou mwen tou, pa vre? Byen si. Ak ki, kòman, ak kisa ou kapab pwouve m sa pandan m lakay ou jodi a? Ou vle m pwouve w sa? Ak anpil sansasyon. Ou serye? Oh wi. Nou la. Ou ta swete sa? Antouka, non deja anrejistre nan kè m. Ok, pa gen pwoblèm. Eh non, sa manti. Se pa sa ke m ap ret tann nan men w. Se yon jès damou. Paske menm jan ke m renmen w la, ou menm ke w renmen m, ou sipoze ban m yon jès damou. Paske Vit konsa tou? Sa k deranje nan sa? Sa k ap deranje w? Li p ap deranje m, men m pran twò vit. Men non! De moun ki renmen, yonn renmen lòt, ou te gen dwa rankontre w maten an, aprè midi ke w asèpte. Tandiske yon bagay ki gen 2 mwa depi ke n rankontre, sa gen chans, sa ka rive m pa t janm jwenn chans pou m te pale ansanm avè w, pou m te pwouve w tout sa ke m genyen pou ou. Men, si toutfwa ke jodi a m fas a fas ansanm avè w, sa k ap deranje w si toutfwa ke w ta pwouve m ke tout santiman ke w genyen pou mwen? Mwen m gentan pwouve w li deja. Wi, men m pa satisfè. Mèsi. Genlè se pou la premye fwa ke m pral dòmi nan vi m pase sa fè yon bon bout tan m ap mache nan lari a m pa chak fwa pou m dòmi m pa janm gen somèy genlè jodi a w ap mete somèy nan zye m pase. Dakò pa gen pwoblèm telefòn mwen la ou ka rele m lè w vle. Telefòn ou telefòn mwen kay pou mwen. Byen si. Cheri, sa w gen w chita sonm konsa? Ah, m pa gen anyen, m nan televizyon. Ou te gentan leve? Ah wè. Se bèl yon bèl moman, wi. Ah cheri. Ah, m pa gen anyen non, m jis te poze m. Ou desann volim ou? Ou konnen pa tout lè w ka anlè. Gade yon ti fim la epi m poze m nan salon an. Sa gen depi w leve ou bèl ou menm. Non, men w konnen. E madan Joe. Yes. Sa li ye? Ah, ou sa di m nan pase ou te byen dòmi? Ou bon m dòmi avè w pou m pa byen dòmi cheri? Sa w ap di konsa a? Sa ka rive ou dòmi avè m ou pa byen dòmi. Kòm mwen pa t sou bò m yè swa. Ebyen sa m panse ou ka panse a sa, w ap bat kò a goch a dwat. Yes, fò m fè sa wi. Ou pa vle dòmi. Ebyen. Se ebyen palan sa la m di w pa t menm ki rele m al kote l la cheri. Cheri a solèy cho sa. Bon, m oblije ale paske m pa konn sa misye fè m, misye bezwen m jan l di m rive kote l. E m al avè w? Non, ou pa bezwen ale cheri. Paske m pa prete m ap tounen. Ebyen, pa gen pwoblèm non, ale non. Kisa m fè kite pou la menm? Ah, sa w jwenn mwen fè kite pou mwen cheri? Paske m pa prete. Ah, ebyen ok, pridan nan lari a cheri. Pa gen pwoblèm cheri. M fè sa bagay yo. Antouka, se lavi. Reziye m, m anndan kay mwen pou kont mwen. Lavi a se konsa ye. Pa gen moun ki janm panse avèk fiti, toujou panse a prezan, a sa k pase, a pase. Men pa gen moun ki ta panse avèk fiti, yon bagay ki pral fèt. Wey, se kiyès? Oh. Oh, ou menm ankò? Ap pase. Bonswa, kòman ou ye? M pa pi mal non, sa k ap fèt? Mwen byen, e ou menm, ou byen? M byen, al chita non. Mezanmi, tèt chaje. Pa rete non cheri. Kounye a m ap vini bebe. Koute zanmi pou fè ou ale kite mwen. Pa koute zanmi pou ka vin douvan mwen. W ap bezwen mwen, oh, w ap bezwen mwen. W ap bezwen mwen, oh, w ap bezwen mwen. Shello! W ap bezwen mwen, wi, w ap bezwen mwen. W ap bezwen mwen, oh, w ap bezwen mwen. Si m te konnen toujou rete dèyè m, l ap tann ou vre pou li ka rele m. Si m te konnen toujou rete dèyè m. Lakay ou, m panse ke ti kout tan sa m fè ansanm avè w la, li sifi. M gen pou m ale, m gon yon bèy ke m pral fin tèmine lakay la. M ap retounen yon, bon, kounye a m kapab vin lakay ou nenpòt lè? Ou toujou gen yon bagay w ap regle? Wi, dènye mwa w te wè m sou plas la, w te di si se la m rete. Jodi a, mwen wè m la, ou di m si m toujou gon bagay m ap regle. Men wi, gason, gason toujou gon bagay pou fè. Ou pa avan lè m te rankontre w se konsa w te di m, e kounye a konsa w di ankò? Bon, m ap kreye tan pa w la espesyal paske tan m ap gen pou ou trè byento ap sifi pou tout tan ke m pa t janm, m potko janm rankontre w yo epi pou tout tan ke m rankontre w yo. M ap kreye tan espesyal pou ou. Ok, pa gen pwoblèm. Bon, lesansyèl la, bon, m pa ka rete plis non. Anvan m ale, kòm ou deja pou mwen, fò w ban m yon dènye, yon dènye ti souri, nèspa? Yon zuzu konsa. M santi, m santi yon sansasyon lakay mwen. M pa santi ke m te kapab ale non. Pandan jounen jodi a m fèk vin lakay ou a. De menm pou mwen, m pa menm ka wè. Malgre m pa, malgre m ap wè? Sa nou pa ka rete kò nou sa. Kilè n ap wè? M ap vin lakay ou souvan kounye a. M ap pale ansanm avè w pi souvan paske sa se yon plezi l ap ye pou mwen ansanm avè w. Dakò, pa gen pwoblèm. Jan m te swaf misye la. Gade jodi a li vin lakay la, li pral m tout sa m te ka fè. M ta swete se pa yon blofè tou. Ok. Ah. Bon sa nèg sa jwenn lap ban mwen la menm. Mezanmi nèg la fin banm bon espwa. M al kraze fwaye Nana m konnen son bon zafè nèg la ta pral ban mwen. Hii bon mezanmi janm wè a la m paka konprann bagay sa non oh oh gade de tenten mesye nèg la vini la e mwen ki bez jiska zèd la mezanmi hee cheri. Oh cheri sa kap fèt? E pa mwen. Sa ki tonbe? Ah Bondye fè ou la ou wè tout bagay mwen mwen m paka konprann non sa w wè nèg sa banm la menm. Ah ou konnen nèg sa yo sou blofè yo ye, yo genlè yap prete bagay moun yap pran ti pès sa yo konsa w manke pran la wi pase. Hee pitit. Tèt chaje, pase sa nap fè kounya la menm? Oh map tann li vin la, map tann li vin la pitit an mwen m pral kòmanse bal dandi wi. Non men si nou pa nan dandi non la misye ap kite kay la pase kay la poul kite nou pap ka tolere pase bon pa gen anyen nan men nou nou kap depanse. Yo. Ki bagay la menm? Yeah, menm nan ou tap vin lakay ou a wi menn. Kisa w di m la menn? Ah monchè w araje menn. Bon w fin di m vin kote w menn epi w di m ou gentan soti menn. Ah monchè w bay pwoblèm monchè, ou fè m kite lakay mwen menn. Ka ou fè ou fè m nan solèy tou cho baz epi ou pati w al yon lòt kote ankò menn. Men non pita m pap ka pran lari ankò non baz. Ah monchè w araje menn, ou araje menn. Anben pa gen pwoblèm papa. Anben ok baz, tchaw. Solèy tou cho nèg la rele w menn, nèg la rele w, epi tandiske nèg la, nèg la, nèg la, se, pa gen respè pou moun non. Shit. Paske m te kwè nan misye, men misye genlè misye pa yon nèg serye non. Men m panse n ap fè kòb la sou misye. Tèt chaje. Enben cheri. Ou konnen nèg kounye a yo, kounye a e blofè yo ye, nèg sa yo lajan moun y ap manje. Y ap mache pran pòz gran nèg yo pou yo ka manje lajan malere. Mwen m te kwè nan li, m konnen li pral bon sou li, li k bon sou moun. Kounye a, men sa k touye m nan kò, jan Nana t alèz avè m. Kounye a, misye. An cheri, pa enfème kò ankò la. Kounye a, e reziye pou reziye m nan pase m gentan pèdi kòb la deja. Misye gentan manje anpil, anpil lajan mwen. Anpil kòb. Tèt chaje, mwen m sezi. M pa t sezi, m sezi non. Pase m wè l pa janm fè okenn demach, se leve, leve chita, li pa fè anyen, telefòn tout jounen. Oh! Ou konnen, nou pa pran jodi a, yon lòt moun ap pran l kanmenm. Pase fò l fè yon erè kanmenm. L ap rive yon kote, l ap fè yon erè, l ap pèdi kanmenm pase tout moun sou kou. Li ba nou kou, konsa yon lòt moun ap pran l devan. Men nou, pa gen pwoblèm. N ap tann li vini. Tann li vini. Nou gentan byen prepare pou li, wi, cheri. Oh. Kòman w ye menm? Sa pase, wè w tounen. Bon, w konnen, depi m vin sot lakay ou a, m santi m alèz. Sa vle di fò w tounen? M santi m alèz. Malgre m poko gen yon mari. M santi m alèz. Oh. Ou ta renmen gen youn nan vi w? Wi, m ta renmen gen yon moun tankou m nan vi m. Ou kwè? M kwè. Ou pa vin betize? Non. Betize. Non, oh non, ou sa jere fè an mwen yon pè, m krent, m pa vle. Ou pa bezwen pè cheri. M pwomèt ou sa. Hey! Sa misye sa gen la? Oh, nan oh, oh, m pa di w m kwè mwen nan. Menm si nou pa renmen, men nou ka fè ti jwèt, nou ka fè ti blag. Oh! Jis pou m ankouraje. Nou ka blag, men nou pa ka nan kesyon wòp mwen, bagay sa. Men, daprè ou menm, daprè ou menm, bon, li joure li menm, li pa fè blag, li pa fè jwèt. Ebyen, desizyon nan men l, bon. Chak moun gen fason yo. Kòm m te di w m ta pral panse. E ki desizyon w pran konnya? Daprè refleksyon ke m fè. Malgre m ap manyen w, m fè ti manyen w va. Daprè ti refleksyon m fè bon. Daprè ti refleksyon w fè tout bagay ok. Se pa sa non, m pa renmen tande mesye a bon li pa rele m bon. Bon m pa konn sa pou m fè m oblije. E konye a ok daprè ti refleksyon w fè tout bagay ok ok mwen menm mwen m te deja pou ou Bondye te gentan chwazi m depi lontan avan. Wa bezwen mwen, wi, wa bezwen mwen. Wa bezwen mwen, tande, wa bezwen mwen. Wa bezwen mwen, oh, wa bezwen mwen. Wa bezwen mwen, oh, wa bezwen mwen. Si m te konnen toujou wè m te itil. Lè pa bon pa la pou wè jan pa bon te bon. Lè pa bon pa la pou wè m te itil. Wa bezwen mwen, oh, wa bezwen mwen.